Kenny West ap fè yon pwopagann anraje la. Wi, m tande li di prezidan ba l li il. Wi, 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 wi. Donk, kisa ki gen de verite nan sa? Kanye West. Bon, ekoute, bagay la kisa l ye? Se yon kesyon de kominikasyon. Pierre Martin, se yon kesyon de kominikasyon. Se kòmsi m te ka di w, ou fè m vizite yon kay, epi ou di m, a Louko, ban m yon ti kòb non men m a ba w kay sa. Epi nan tèt pa m m deja dakò ke kòmsi sa se kay pa m. E di ke nou repale ankò sou kesyon kay la, men m deja di se kay pa m. Kounye a m pral fè piblisite, m pral fè pwomosyon ke men kay m pral genyen, men kay ke m genyen. Donk pa gen anyen de fòmèl. Ekoute. Men menm la ankò, kounye a, pou m di w, Louko, ban m yon ti kòb m a ba w kay sa, fòk kay sa se pou mwen. Trè byen, trè byen. E si li grav wi. Non, ekoute, bagay la kisa l ye? Se yon vizit. N ap pale de. Gen dwa pa pou li, n ap pale de, n ap pale de Kanye West. An tèm de demach. N ap pale de Kanye West, rapè ameriken ki te vin la a, epi ki fè yon pwomosyon la sou entènèt la, sou rezo sosyo, misye blast, kote ke misye di ke prezidan ayisyen Jovenel Moïse ba li yon lil ki se lil de la Tortue, ke l pral fè de vil sa, de lil sa, yon vil, la ville du futur. Ok? E alò, e Ba li yon lil? Yo ba li l. Kòmsi se sa ki pratikman mesaj la. Ok, yon videyo ke misye genyen k ap pase an boukl, donk sou les réseaux sociaux. Ok, donk Kanye West, se sa misye fè. Se sa misye di. Misye pa genyen nosyon deta. Kòrèk. Kesyon deta. Kòrèk. E sa montre ke misye pa konprann sa yo rele yon peyi. Trè byen. Misye se yon akizasyon li fè sou prezidan. Trè, trè byen. Li akize prezidan. Wi, paske pa genyen de konkrè. Paske fòk misye ta toujou konnen, se pa konsa ye. Kòman yo ba li l la. Wi. Alò, gen de ti bagay fòk ou konnen. Donk, misye, m pa konnen avèk ki ide, èske se li bezwen montre li te vin ann Ayiti. Li k ap chache kòb tou. C'est un superstar. Non, li k ap chache kòb tou. A wè? A wè? Li gen dwa bezwen fè lòbi pou l ap chache kòb. Pou l jwenn lajan, wi. L ap reyini yon seri de bagay, men kòman? Men se yon akizasyon, en. Non, se pa vle ke pou bay yon moun, pa egzanp, yon pati nan tè a, teritwa pou l fè yon bagay, se tout yon pwosesis. Wi. Donk, se deklare l dabò d'utilité publique, epi answit fòk gon konsesyon. Wi. E di sa, se tout yon pwosesis avèk DGI, avèk tout, se tout Leta. Wi, se Leta. Donk, se pa yon bagay kòmsi yon grenn maten. Nenpòt, yon prezidan pa ka fè l, yon prezidan pa ka deside fè l. Èske prezidan Jovenel, kòm tout moun m wè gon respè pou prezidan Jovenel, ke li di nenpòt bagay, li, se yon respè yo gen pou li, paske li aksepte ke li di nenpòt bagay. Non, men lè w pa ka fè anyen kont ou, sa pa vle di respè. Non, koute. Pa egzanp, lè w fèb, yon moun, yon piti ba w yon zoklo, ou reziye w ak zoklo a. W ap tann ou gran. Se si w fèb. W ap tann ou gran. Jovenel Moïse pa fèb. Se yon prezidan k ap mennen chak batay yo fè avè l, li genyen, li toujou la. Yo di yo pral mete l atè, li toujou la, li pa fèb. Li mete, li retire premye minis, li mete premye minis, li kase premye minis. Se pa yon nèg ki fèb. Wi, alò non mwen m vle pale w de reyaksyon pi piti an, lòske yon pi gran ba w kou. Donk antouka mwen m panse, bon, jan w di an gen, alò atis lan gen dwa mal konprann sa k di, yon bagay vèbal, èske l te vèbal, ou di mwens, èske li gen garanti? Èske prezidan di l vre? Èske prezidan di l vre? Men, antouka, tout sa rantre nan kad enstitisyon, kòmsi, lè n t ap pale de prezidan ki pa twò konn wòl li an, paske, ekoute, la a ou wè se li menm yo mete yo devan. Paske yo di w, si se te yon minis ki te chita avèk atis lan, si se te yon pa entèmedyè, prezidan pa t ap odevan la kounye a, pou ta di prezidan an ap fè kado peyi an, prezidan an ap, ou konprann? Men nan kad, pa egzanp, sa misye anonse an, nou konnen e konn gon pwojè konsa, Akon City. Pwojè a, kote pou li fè de vil lan, pou l fè yon vil, kote ke yon vil, yon devlope, yon vil ki vin, donk, yon vil de referans. Donk, èske se nan menm kad sa a, kòmsi, atis lan li vle rantre pou l ta fè menm bagay lan, men tout sa, jan w di an, li rantre tout nan kad, paske se yon peyi. Il s'agit de yon peyi. Li klè ke, anfèt, nan echanj prezidan Jovenel Moïse avèk Kanye West, ka gen de pwomès. Dayè, se rezon vizit la tou. L al vizite l'île de la Tortue, se sou posibilite pou gade ki opòtinite ke nou menm Ayiti, nou kapab pwofite donk de atis sa yo, vi ke yo gon ora, plis yo ka vann kòb. Ok? Men dire ke, an nou li nòt ministè afè etranjè la, e kominike de près la, le ministère des Affaires étrangères croit utile pour l'édification du public en général et de la presse professionnelle en particulier, de faire la mise au point suivante concernant la vidéo qui circule en boucle sur certains réseaux sociaux où le célèbre rappeur américain Kanye West déclare que le président de la République lui aurait donné une île faisant partie du territoire haïtien en vue de la développer et d'y ériger une ville du futur. La chancellerie tient à rappeler à l'attention de tout un chacun que le vendredi 25 septembre 2020, le chef de l'État, dans le cadre d'une démarche visant à faire la promotion des potentialités touristiques d'Haïti, a visité Labadie et l'île de la Tortue en compagnie de personnalités qui étaient en tournée dans le pays, dont Kanye West. Le président de la République a profité de cette occasion pour inviter la communauté afro-américaine à venir explorer les opportunités d'investissement un peu partout à travers le territoire dans un certain nombre de secteurs porteurs tels que la culture et le tourisme, car, a-t-il ajouté, ce pays est l'endroit idéal pour promouvoir la culture universelle. Depuis son accession à la magistrature suprême de l'État, le président Jovenel Moïse fait de son mieux pour présenter Haïti comme une terre d'accueil des investissements directs et étrangers, notamment dans les secteurs de l'énergie, des infrastructures, du tourisme et de l'agro-industrie. À aucun moment le chef de l'État n'est habité par l'idée saugrenue de brader le territoire national pour quelque raison que ce soit. Il ne ménage cependant aucun effort pour faciliter des investissements aussi bien locaux qu'étrangers dans le but de garantir le bien-être de la population et d'assurer le développement durable de la nation. Port-au-Prince, le 26 octobre 2020. Alò, nan nòt sa, fò nou wè ke ministè la pa demanti ke te genyen yon konvèsasyon du genre avèk Kanye West. Mentnan, Kanye West li menm, kòm li gen petèt yon fòm de kominikasyon, fòm de kominikasyon ke l itilize pou l pran devan, pou l di ke, an fèt, gouvènman ayisyen, prezidan ayisyen ba l on il. Ba l on il pou l al devlope, pou l fè on vil. Ok, men nòt ministè afè etranjè la, li pa demanti ke te gen yon konvèsasyon du genre avèk Kanye West. Toujou nan sa, pa egzanp, lòske se a prezidan, premye sitwayen an, wi, lòske se avè l ou chita, ou pale, tout sa l di denpòtans kapital pou ou. Kapital, kapital. Il s'agit d'un président de la République, se poutèt sa, wi, nou te di, bon, rankont lan te ka fèt nan Palè Nasyonal, sa te ka vin nan Palè Nasyonal. Men fò n dakò jodi a, e m panse ke sa se pozisyon Maten Deba, e pwobableman Pè Maten Tout, li pral mete ti flè pa l nan sa. Men fò n dakò jodi a, se ke jodi a fò n ouvè peyi a lenvestisman. Klè. Ok, la fò n klè sou sa. Li klè. Ok? E pa peyi sa, non? Ki peyi? E pa sa k gen la, non? Kòman sa, ki sa k gen la? Non, fò w òganize w dabò. Non, men se sa m di w. Men fò, se ke nou pa òganize ditou. Fò n dakò dabò ke fòk nou òganize. Wi, se yon pwojè li ye. Fòk nou gen pwojè a pou nou, fòk nou òganize dabò epi nou ouvè peyi a. Trè byen, men jodi a tou fò nou dakò sou prensip sa a ke nou dwe ouvri peyi a a lenvestisman. Ok, men fòk fèt jisteman, donk, selon les normes et les règles, an fèt, jan ke konstitisyon di pou l ta fèt la. Ok, paske pa bliye jodi a, madanm, mesye, fò nou retire nan mantalite n ke Ayiti se Ayiti pa nou. Si w pran yon etranje pou l eksplwate yon pati nan teritwa a, li fè yon bagay kèlkonk, li kreye yon bagay, men se yon kontra de konsesyon w pral gen avèk li. Ou pral gen yon kontra avèk li pou yon nonm dane. Lè kontra a fini, ekoute, sa l fè a, l ap rete pou peyi a. Donk, si se endistri li vin mete, se moun nan peyi a ke l pral bay travay. W ap pran le ka, pa egzanp, de la République dominicaine. Madanm, mesye, Punta Cana ke nou wè a, Punta Cana, se pa Dominiken ki devlope Punta Cana. Ok? Se mesye Arabi Saoudit yo, mesye Qatar yo, se yo menm ki devlope Punta Cana. Donk, gen anpil lòt kote, donk, Repiblik Dominikèn, w ap wè ke se les Européens, donk les Français, les Italiens, les Chinois. Sèlman ou menm antanke peyi k ap resevwa, ou gon lin, ou gon lin direktris. Lèzetazini Damerik tou. Lèzetazini Damerik. Donk, mentnan, fò nou retire nan tèt nou ke peyi sa a, ti moso tè a, nou pa ka. Se nou k ka fè tout bagay. Non, ou pa kapab. Non, ou pa gen anyen. Ou pa gen anyen nan men w. Nou p ap janm kapab. Mèt pran egzanp, Louko. Ok. Pa gen moun ki gen kay Ozetazini. Byen si, pa gen moun ki gen kay Ozetazini. Mentnan, devlope. W achte kay la. Byen si. Men Leta, Leta la, sa vle di ke se yon woulman li ye. Se yon woulman li ye. Se yon woulman li ye. Lè w tande yon nèg gen, yon Ayisyen gen 4 bato. Ou ta di gen waf pa l. Kòrèk. Non, Leta ba w jere waf la, selon lè prensip, e ou gon enspeksyon ki nan kò w k ap pase, depi w lage yon ti fatra la oubyen ou manyen yon pòt ou pa t gen dwa manyen, yo takse w. Yon bagay sesi sela. Donk se yon jesyon w ap fè pou avansman peyi a. Fò nou wè Ayiti a. Nou ka fè l pa egzanp. Fò nou wè Ayiti a avèk nou pran pa egzanp tèl depatman, nou di depatman di Nò, nou di nou jwenn yon patenarya avèk Itali. Du Sud nou jwenn li avèk nou yon ansanm de. Li pa fèt sou tout depatman. Non, li pa. Non men tande, pa egzanp, si gon seri de zòn pa egzanp jodi an, yon seri de zòn ki lè w di Île de la Tortue ki gen anpil pwoblèm, ki gen tout pwoblèm li genyen yo. Yon pòl touristik. Epi ou pèmèt de moun e devlope l, epi y ap jwi de privilèj yo, epi nou menm tou sa k rete a jodi an, enfrastrikti, tout bagay yo, y ap rete pou peyi an. Men kounye a, li gon jan pou l fèt. Li gon jan pou l fèt paske il s'agit d'un pays. M kontan lè w di koulye a ou fè yon ti reta, ou di li gon jan pou l fèt. Ti reta vle di yon bagay. Non, li gon jan pou l fèt. Ti reta vle di yon bagay. Se nèg k ap gade bagay la pran tè epi se gade w ap gade. Lespri se ke Ayiti dwe vin peyi avan. Klè. Paske jiskaprezan nou pa peyi. Donk fò nou antann nou sou peyi a dabò. Wi, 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 se klè. Fòk nou peyi dabò. Fò nou antann nou sou peyi dabò. Nou konnen gen de bagay nou ka diskite. Jodi a gen pil bagay ou pa ka diskite, Etazini p ap dakò. Trè byen, trè byen. Bon, antouka. Sa di ke pi gran otèl Freeport, men se Latòti yo te vini pou yo te mete l. Pi gran otèl touristik Freeport. A Bahamas. Wi. Se Latòti yo te vini. Kòrèk. Men peyizan, tout moun kouri dèyè moun yo. Wè. Men se sa mantalite a wi. Kilti, wè. Men se sa mantalite a wi. Moun yo di nou pral pèdi tè nou, nou p ap ka pase nan otèl la, yo di nou pa ka travay nan otèl la. Se sa mantalite a. Se sa mantalite a. Donk, Ayisyen an bezwen, menm si yon etranje vin fè bagay la, fòk li ap pase. Fòk kabrit li ap pase. Ap pase, wi. Non. Men l pa ka konsa. An tèm dedikasyon, gon bagay ki pa fèt. An tèm dedikasyon, gen de bagay ki pa fèt. Fòk kabrit li pase, fòk bèf li pase. Wi. An tèm dedikasyon, gen de bagay. Edikasyon politik peyi an fòk li fèt. Fòk ou, e sa k fè m toujou di m byen kontan mwen menm, menm si ta gen 1000 pati politik. Je m'en fous. Men senpleman, nan eleksyon, yo gen dwa di se 4 platfòm. Egal, chak moun, men, otan de fwa ou gen plis pati politik, enben w ap gen plis moun k ap pale ak moun, k ap fòme moun, k ap fè edikasyon moun. Donk, travay sa yo, Louko, jan n di la, Gon prezidan ki te rele Preval ki te di yon bagay wi. Ki te di yon bagay. On jou, on jou na toujou pale de sa. Wè Louko si w vle travay tout bon fòk ou konnen gen anpil polis kouche hein. Bon, on pakèt polis kouche. E se pa polis kouche y ap ye non. Enben, jodi an, ban m di w, Pè Maten la, donk fòk nou antann nou. Fò n kapab idantifye yo. Fò n idantifye polis kouche yo epi nou negosye avèk polis kouche yo, epi nou antann nou, nou antann nou avèk yo, ok. Antouka, m panse ke jodi an, jan ke m toujou di l nan Maten Deba, nan lè nou ye la a, ok, gen anpil sakrifis pou nou fè e gen de gwo desizyon pou nou pran ansanm. Gen de konsesyon fò n fè tou. Paske jan Ayiti ye la kounye a la, nou pa ka desann pi ba ke sa. Donk se okazyon pandan ke ou wè gen pawòl eleksyon k ap pale a la, pou nou renouvle pèsonèl politik la epi pou nou chwazi bon moun yo. E la m panse ke moun, ekip k ap travay la, ke se swa anndan nan kad yon estrikti politik oubyen de fason endepandant, vini avèk yon pwojè serye pou peyi a. E pwojè sa fò se yon ekip ki pou pote l. Ok? Epi ki ap kòmanse yon kote epi k ap fini yon lòt kote. Epi asire n ke moun ke n ap mennen bay pèp la, se de moun ke pèp la fè konfyans, ki enspire konfyans nan mitan popilasyon an, e ke lè l pale, sa l di l ap fè yo, li fè yo. Lè l pale tou pou l di pèp la kanpe, pèp la ap kanpe. Lè l di pèp la avanse, pou l avanse. M panse ke lè a pratikman, donk nou pratikman nan kafou sa jodi a la. Ok. Moschino deja la. Genyen madam Lalime, donk de BINUH, e ki di ke, sa te di nan rapò a, bon, bagay ki di nan rapò a. Movèz entèpretasyon. Sa ki te di nan rapò a, se pa bagay sa vre, se te yon mezentèpretasyon. Kòman mezentèpretasyon? E ke E pa kreyòl li te pale? Wi, gang, e pa kreyòl la, fransè. E ke gang yo, prezans gang yo vin fè ke Mwens moun mouri, mwens moun mouri, gen klima, gon klima de pè ki bagay. Men, kòm si madam nan montre li konn li. Alò, kisa k pase? Dènyèman, nou t ap fè deba sou kesyon an. E premye rapò BINUH an, jisteman apwòch BINUH apati de rapò la sou kesyon gang yo, kote ke se tankou l t ap bat bravo pou gang yo, pou montre ke gang yo jodi an, yo gon travay ke y ap fè nan peyi a. E mentnan fòk nou ta bat bravo pou yo. Mentnan vin genyen dezyèm pozisyon Nasyonzini an. Kote l di w li preokipe. Youn pa mache a lòt. Yo pa, yo de grenn gòch menm. Kòrèk. Donk fòk genyen yon lòt pozisyon. Non, men ok, pou montre premye a. Non, men ou pa ka pran moun pou egare tou. Ah, voilà. Ou pa ka pran moun pou egare tou. Sa w ekri a, se li moun li. Se li n konprann tou. Se li n konprann. Ou pa ka vin di moun mal entèprete. E a kreyòl li pale? Non, non men kanmenm, finalman. Ok. Madam nan pa ka vin di yo mal entèprete, yo mezentèprete sa l di. Li te klè. Li te klè sou rapò, wi. E answit, kòman e kounye a tou? Bon, gentan gen yon lòt rapò k sòti. Depi lè rapò a sòti, tout moun etone pou wè pozisyon Nasyonzini sou kesyon nèg ak zam nan peyi an, alòske misyon yo se vini, se ta etabli yon klima de pè. Epi pou tout moun te sezi, pou te wè pozisyon sa a. E answit, ou vini, ou vin di m menm pozisyon tout moun genyen an, paske ou vin rantre ladann pou di ou preokipe. Enben, yo pa matche. Yo pa matche. Premyè deklarasyon an, li pa matche avèk lòt la. E BINUH, se pa Nasyonzini? Wi, Nasyonzini, wi. Se pa BINUH ki gen responsablite kesyon jistis ak gouvènman an? Yeah, se dezyèm gouvènman an. Se dezyèm gouvènman an. Si se pa premye a. Si se pa premye a. Ok? Non, li toujou gouvènman an. Pwason kraze nan bouyon. Se menm bagay. Li gen oktòb epi yo prezidan renouvle l. Enben, li gen jistis. Trè byen. Enben, kisa sa vle di jistis? Alò, si de bagay enjistis ap fèt sou popilasyon an, kòmsi li pa gen responsablite? Non, men byen si. Men byen si. Men byen si. Antouka, pa pran moun la pou enbesil, pou ti tonton an bwa. Semèn pase, mesye, genyen on, anfèt, on kolaboratè ki gen papa l ki mouri. Louko, m pa konnen si se pa oubli sa pase w. Mwen menm m t ap swiv e dat ou konnen m pa sou telefòn tout tan. Epi antèman an gentan fèt, m pa t sezi li. Men se yon pèsonaj mwen te konnen, Rosny Eugène. Se papa Guilmy Eugène. Ah bon? Ah, nou pa t okouran. Waw. Guilmy Eugène, donk, senpati, senpati, nos condoléances. Tout nos sympathies. Papa misye ale, se nèg balade, nèg chansòl. Deja antere? Wi, deja antere. Donk, nou di kouraj, kouraj a tout la famille Eugène. Men se yon grann fanmi Eugène nan, hein. E si w pale ak Fleurinord, l ap di w e fanmi Eugène yo ye. Trè byen. Se Vital e Balade an majorite, donk, antouka monchè, e kouraj, kouraj, e lavi a se konsa li ye. Nan premye rapò BINUH an, donk, li te klèman spesifye ke la fédération des gangs armés fait baisser de 12 % le nombre de d'homicides volontaires entre le 1er juin et le 31 août 2020. Ok? Men kisa k gen, kisa k mal entèprete la? M pa konnen non. Non, non, li te felisite BC a, epi lè l remonte a, li pa vle felisite l. Li pa vle. Antouka, ok.